Bonjour, bonsoir mes amours. Bienvenue sur ma chaîne YouTube Royal Production TV. Jodi a mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou, se sûr ke nap kontan tande l. Map kite nou pou nou abòne, like e pataje. Voilà mes amours, mwen te vrèman sonje nou. M te byen anvi wè nou. Mwen kontan avèk nou, mwen di nou byenvni sou chanèl mwen an. Map remèsye nou tout ki abòne avèm, ki like videyo m yo, ki pataje yo. Epi bon, men sa kap tiye m nan mezanmi. Nou kite yon pakèt bèl kòmantè pou mwen, mwen vrèman renmen sa. M gen moun tou ki banm anpil bèl konsèy, mwen pran tout konsèy nou yo e m pwomèt nou, map mete yo an aplikasyon. Gen anpil moun ki di m pa chanje, rete jan m ye a, genyen tou ki di m m on jan tchilitchitchi, pero non m pa tchilitchitchi. Jan m ye an li de nati lakay mwen, men w konnen, jan nou vle m nan, konsa m ap ye, ok. Jan nou vle m nan, konsa m ap vini. Si nou vle m tounen yon ti sen konsa, yon timoun Jezi sove, m ap tounen konsa. Si nou vle m plis ouvri tou, m ap fè l. Nenpòt jan nou vle m ye, men majorite moun nan, se li k ap pase. Sa l kach. M renmen nou anpil, m renmen nou anpil, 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 anpil. Malgre lè m te pran inisyativ lan, m te pran l a la lejè, men an reyalite, li pa a la lejè. M vrèman renmen nou e m ap kontinye di nou mèsi. Like mwen, pataje m, kite, toujou kite bèl ti kòmantè pou mwen, envite yon zanmi w abòne avèk mwen, paske nou p ap desi. Vwala mes amours, nou pral antre dirèkteman nan sijè nou pral devlope aswè a. Kisa li ye? Ki jan de peyi Chili ye? Ki avantaj gen ladan l? E ki kote tout dezavantaj lan ye? Sa a nou klè sou sa. Nenpòt kote nou jwenn yon avantaj, nou mèt sur ke enkonvenyan an tou pre kote l. Sa se sur et sèten. Dakò mes amours, m konnen nou konnen sa pase mwen. Chili se yon peyi, yon bèl peyi, menm jan ak tout peyi. Sa k fè m di yon bèl peyi menm jan ak tout peyi, se paske jan nou wè peyi nou ye an, m pa bezwen relate quelque chose, jan nou wè peyi nou ye an, se konsa tou Chili ye. Sa vle di, w ap jwenn moun fou, moun nan lari, k ap dòmi nan lari, moun ki nan nivo kòmsi mwayen klas, se konsa yo di yo, m pa raple m. Epi konsa tou w ap jwenn moun ki nan nivo anlè nèt. Gen tout tip de moun Chili. Jan w wè nou gen tout tip de moun lakay nou an, se konsa tou Chili gen tout tip de moun. Gon seri de detay, m pa pral antre ladan yo pou m di nou. Men, m panse nou se gran, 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 gran timoun. Si nou wè m di nou timoun, se yon fason de pale, men nou pa timoun vre. Se yon fason de pale, m konnen m annafè yon pakèt de majè. Ok? Nou pa timoun vre, se yon fason de pale. Epi m di nou sa n ap gentan konprann, paske m konnen nou vrèman entelijan, n ap gentan konprann. Chili gen yon pakèt avantaj ladan l, konsa tou gen yon pakèt enkonvenyan, mes amours. Premye egzanp, mwen menm lè m vin Chili, m vrèman etone. M te vrèman etone lè m vin Chili. M di, what? M vire, m gade peyi a, m fè peyi a fè latoupi nan zye m, pou m wè egzakteman èske m ap reve. M te vrèman sezi paske m pa t atann se yon Chili konsa m t ap vin jwenn. Men, kisa ki enpòtan? Ou gentan deyò, ou deyò nèt. E pa bliye, Chili lwen lakay nou anpil. Jan m konn tande grann mwen di, peyi lwen gonbo di, enben se kounye a m resi wè bagay ki rele peyi lwen gonbo di a. M gentan la. Sa m fè? M oblije adapte m avèk sistèm peyi an, m chèche konn peyi an. Depi sou 2 mwa, m chèche, kòmsi se mwen k ap fè tout afè m poukont mwen, sòti, al lekòl, fè papye m, tout afè m poukont mwen depi sou 2 mwa. Sa sa vle di, sa k fè m di nou depi sou 2 mwa, se paske m vin nan peyi a, m pa t konn anyen nan espanyòl ditou. Lè m te lekòl Ayiti, wi, m al lekòl. M fè nòt mwen pou espanyòl. Men se pa t yon lang m te janm met aksan sou li. M vin isi m pa konn anyen ditou, malgre m te konn al Sendomeng, m te konn tande kèk ti espanyòl. Men lè m vin isi, se de bagay diferan. Espanyòl lòt bò avèk espanyòl isi an, se de espanyòl diferan li ye. W ap konprann, moun ap konprann lòt wi, men se de bagay diferan li ye. Ok, m adapte mwen, m eseye aranje m a lang lan, m al nan kou, bagay sa, ou konnen. Depi w vin yon kote, kote a pa pou ou, ou chache yon fason ou adapte w avèk sistèm kote a. Vwala mes amours. Premye avantaj mwen menm mwen jwenn nan Chili paske m t al lekòl gratis. M sonje nan videyo avan, m te pale avèk nou, m te di nou ke papye m te genyen nan peyi m, lè m vin isit avèk yo, yo pa t sèvi mwen. Sa vle di m te gen egzijans pou m te tounen ankò lekòl. Ki klas m te tounen fè? M te tounen fè reto, m te tounen fè filo. De klas sa yo mwen fè yo, mwen pa peye yon goud pou yo. Mwen pa peye yon goud pou yo. Se youn nan avantaj mwen te jwenn Chili mwen menm. M panse gen yon pakèt lòt moun ankò ki jwenn avantaj sa a. Gen lòt moun toujou, lè w fin fè reto filo an, w al nan egzamen ki rele PCU. PCU sa m kwè Ayiti yo rele li pre-inivèsitè. Je ne me rappelle pas trop bien. M panse se yon bagay konsa. Sa ka rive lekòl ou fè reto filo an li voye non w ale pou konpoze. Si w bon, ou ka jwenn bous nan yon inivèsite. Ou ka peye kèk ti frè, men kòmsi an bon lansanb, ou pa peye l. Oubyen tou, se gouvènman ki ba w èd. Sa vle di ou peye yon pati, ou pa peye yon pati. Konsa tou ou ka vin isi, ou pa chwazi al lekòl, ou jis al travay. Ou pa chwazi al travay tou, ou gen ti kòb ou nan men w, ou antre a ti kòb ou, al fè komès. O nivo komès, fò m di nou, Chili se yon peyi ki trè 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 ouvè o nivo komès. Men, se konn kijan w ap achte, kijan w pral vann, nan ki milye w ye an, kisa k pa genyen, m te di l deja nan yon videyo, pou wè kijan w kapab. Gen moun ki vin isit Chili mes amours, yo pa janm gen papye, yo pa janm travay. Mwen gen de moun ki pwòch mwen, ki sibi bagay sa a, k ap gen 4, 5 an isi. Yo pa gen papye, yo pa janm travay. M pral ba nou detay sa k fè sa. Pase isi, pou gen papye, se travay ou k pou ba w papye oubyen si w gen mari oubyen madanm ou ki pou marye avè w. Ou mèt te marye Ayiti, lè w vin isit ou ka toujou remarye, ou dimwens ou ale legalize papye yo. Men anpil moun pafwa, lè pou y al legalize papye a, yo wè twòp vire tounen, yo jis ale, yo fè yon maryaj nòmal, epi yo bay madanm yo oubyen mari yo papye. Sinon, se yon lòt pwosesis pou swiv. Gen anpil moun se nan lòt pwosesis lan yo pase ki fè yo pa janm ka gen papye. Isit si w pa gen papye, e pa fasil w ap travay. Oparavan, wi. Men depi 2016, depi w pa gen papye Chili, e pa fasil w ap travay. Fò w gen bon Bondye avè w. Yon lòt bagay ankò, gen anpil moun mes amours ki vin isi, ki pa byen tonbe. Isit se yon kesyon de chans li ye. Mwen menm m pran angajman pou m di l. Chili se yon kesyon de chans. Ou gen dwa vin Chili la, ou byen tonbe, ou byen pase. Byen pase. Ni nan komin kote w rete, ni kote w al travay, ou byen pase. Men konsa tou mes amours, mes chéris, gen anpil moun ki vin Chili, yo soufri anpil, ni nan komin yo rete. Lè m di w soufri anpil la, e ayisyen parèy mwen, ayisyèn parèy mwen nou ye, nou konprann sa m vle di a. Gon pakèt moun Ayiti ki kite travay yo, ki kite kay yo, yo vin isi, yo pa ka travay. Yo vin isi, bon, de tout fason, konnen lè w vin nan yon peyi etranje, si w pa t gentan gen yon moun ki te stab la, ki te pou fè plas, ki te pou ou, lè w vin isi, w pral degaje w, redivenn kò w pou degaje w. Pou gen yon kay nan peyi etranje, gen anpil bagay pou fè. Si w pa t gentan gen yon moun ki fè yon jan kite pou ou, se si e sèten se ou k pral fè yon pakèt efò, se ou k pral fè yo. Moun sa yo, yo mal pase. Yo mal pase. Y ap di yo regrèt, yo sesi, yo pa p ret isi, se de pasaj yo ye, bagay sa yo. Men nan se sans, m dakò avè yo a 100 pou 100. 80 pou 100 nan nou, nan konpatriyòt mwen yo, nou di ke nou p ap rete Chili, se ale nou prale, de pasaj nou ye. Mwen menm tou, m ta renmen kite l. M gen de òm dafè, de fanm dafè mwen konnen ki gen gwo biznis Chili, yo toujou di yo ta renmen kite Chili. Yo pa gen pwoblèm nan lè y ap kite l lan, yo konnen nenpòt sa w genyen, ou vann li, ou dimwens, ou fè yon jan kanmenm. Ou kite l. Yo toujou di m yo p ap rete Chili, y ap kite Chili. Mwen dakò avè yo a 100 pou 100. Poukisa? Depi w wè ou yon kote, li pa bon pou ou, ou oblije chache yon lòt kote. M dakò, li pa bon pou ou, ou ka toujou chache yon lòt kote. Men fò m di w tou, pandan ke nou tout di nou p ap rete, se yon lòt kote nou prale an, Pandan ke nou poko gen mwayen nan men nou pou n al lòt kote an, se la nou ye, ann viv la. Ann chèche yon mwayen pou nou viv la. Lòt avantaj ankò Chili bay, lè w fin genyen viza 5 an, depi w nan yon travay ki stab, ou nan yon travay ki stab e w gen viza 5 an nan men w, m byen di wi, yon travay ki stab. E pa kòmsi w nan yon travay jodi, w nan yon travay demen. Ou nan yon travay ki stab, se bank yo k ap rele w k ap ofri w kòb. Se ou k pou di non. Se ou ki pou di non, men yo toujou ap ofri w kòb. Pou achte kay, pou achte machin. M konseye nou, pandan m pale de machin nan, m konseye nou, oto ekòl isi pa chè. Oto ekòl isi pa chè. Il sifi ke ou genyen bon entelijans ou, ou pase egzamen leta, ou sòti lisans ou epi ou fini. Kounye a li pral rete nan ou menm, ki jan de posiblite ekonomik ou genyen pou achte yon machin. Isit Chili, pa gen sa w bezwen fè w pa fè l. Il sifi ke ou gen papye nòmal nan men w e w ap travay ou dimwens ou fè biznis. Biznis, kòmsi biznis pa w travay a tèt ou. Bon, toujou se travay w ap travay wi, men w travay a tèt ou. Ou otonòm avèk tèt ou. Nou konprann mwen mes chéris? Se konsa, se tout avantaj sa yo Chili bay. Mwen menm, yo di Chili se yon peyi ki rasis. Wi, Chili se yon peyi rasis. Mwen menm, m sibi de rasis isi. M sibi de rasis isi. M pa bezwen ba nou detay yo. M pa bezwen ba nou detay yo. M sibi de rasis ni nan bis, ni nan tren, ni nan travay. Lè m di nan travay, kòmsi e pa yon travay mwen ye non, kòmsi lè m al pase yon antrevi nan yon travay, oudimwens lè m konnen y ap pran moun nan yon travay m ale la, m sibi rasis la ladan l. M p ap bay, m p ap bay detay, m pa chwazi bay detay. Wi m ka di isi se yon peyi rasis, men m ka di e pa Chili sèlman non. Anpil peyi rasis. Anpil peyi rasis. Li vini rete kounye an la, kòman n ap adapte nou avèk sistèm nan pou nou viv. Paske imajine w, ou gentan kite lakay ou, ou deyò. Fò w chache yon jan pou w viv. Pa al mete strès, kòman yo trete w, kòman yon bagay. Non. Ou chache yon fason pou w viv, ou bay tèt ou respè a. Ou bay tèt ou respè a. Depi w bay tèt ou respè a, ou pa okipe w de lòt bagay ankò mes amours. Jan m di nou an, nou ka ale nan oto ekòl, il suffit ke nou gen posiblite pou nou achte ti machin nou. Menm si pou achte machin nan, e pa kòb an plen non ou bezwen, ou ka bezwen yon pye pou bay sou li. Lè m di yon pye a, moun ki ap viv Chili k ap konprann langaj sa m di a. Ou ka bay yon pye sou li epi ou peye l, depandamman de kijan enterè a ye, m pa konnen. Ou peye machin ou, ou wè. Depi w ap travay, ou gen bon papye w nan men w. On lòt bagay ankò, on lòt avantaj ankò Chili bay. Lè ke ou fin gen viza 5 an sa a, e ou genyen plis ke 5 an nan peyi an, ou ka chanje nasyonalite w. Non sèlman ou ka genyen 2 nasyonalite, y aksepte ke ou gen nasyonalite pa yo a plis pa w la, ou gen 2 paspò nan men w. Lòt avantaj Chili bay, ou gen 2 paspò nan men w. Ou gen paspò pa yo a plis paspò pa w la. Paspò pa yo a, ki avantaj li ba w avè l, gon pakèt peyi ou ka ale san w pa bezwen twòp papye e ou pa bezwen viza non plis. Ki diferan avèk lè w pa gen paspò a, se paspò pa nou an nou genyen. Yo mande w papye isit, papye lòtbò pou genyen, epi fò w gen yon fon sou kont ou ki gen yon nonb de tan ki yo wè, yo jije byen se pou ou li ye. Nou konprann sa m vle di a, pa vre? Se avantaj sa li genyen. Ankò, dezavantaj Chili gen, Chili gen yon pakèt dezavantaj ladan l. Mwen kwè se nan tout peyi. Depi w vin nan yon peyi, mes amours, ou mal pou adapte w a peyi a, ou mal pou aprann lang lan, ou mal pou adapte w a sistèm moun yo. Ann antann nou. Nou gentan kite kay nou. Nou vin yon lòt kote. Se chèche nou vin chèche. Nou byen konn sa m ap di a. Se chèche nou vin chèche. Mete w nan po moun yo pou adapte w avèk yo. M pa di pou al fè ti piti plat devan yo pase nou konn bagay yo. Pa gen bagay bese tèt la, pa gen bagay konsa. M pa di pou al bese tèt ou devan yo. Men se adapte w a sistèm nan, aprann lang lan, aprann zòn yo. Eseye adapte w a sistèm nan. Ou konprann? Se nan, e la dezavantaj la ye. Ou pa aprann lang lan. Ou konn yon seri de moun isi ki gen 4, 5 an. Sa w tande pale yo. M pa di m konn pale espanyòl non, men si m rive yon kote mwen menm, sa m bezwen m ap fè l, m fini. M pa bezwen fè pil literati, m ap fè l, m fini. Ki diferan avèk yon moun ki gen 4, 5 an nan yon kote, Sa pa fezab. M konseye nou anpil. Chache mwayen adapte nou avèk sistèm peyi an. Wi m dakò nou pap rete, pa gen moun ki vle rete. Pa gen moun ki vle rete Chili. Men an atandan ke nou poko ka al lòt kote mezanmi, an nou rete, ann eseye chache yon bagay nou fè. Se vre travay di nan Chili, travay pa fasil nan Chili. Komès la, anpil moun fè komès. Anpil moun fè komès nan lari an. Malgre gon seri de komès m wè moun yo ap fè nan lari a mwen menm m pa aksepte l non. M pa aksepte l. M renmen lè moun nan kòmsi li fè yon bagay li legal, li fè l li legal. M pa pral bay detay. Men gon seri de komès m wè y ap fè tou, m pa apiye sa ditou. Men, se lavi n ap chèche, nou chache yon jan, nou chèche lavi. Ou konprann? Anpil fwa tou nan kay n ap anfème yo, ou ka wè yon chilyen al anfème yon kay la, li anfème l nan pri nòmal, tandiske lè se nou menm etranje ayisyen, m byen wi, m fè pèsonalite ayisyen menm. Se bagay mwen viv li. Lè w rele pou kay lan, yo mande w ki nasyonalite w, w di se ayisyen, swa yo di w non, oubyen yo moute kòb lan pou ou. Tout sa yo se dezavantaj yo ye. Konprann? De tout fason mes amours mwen konseye nou, moun kap bwè yo sitou, mesye m yo, lè weekend nan rive, se bwè byè, fè asado, bagay yo rele babekyou an. Wi nou ka fè l, wi nou ka bwè. Men, mes chéris, fè un peu, kite un peu. Alkòl la bon pou kò a, mwen menm tou m konn fè ti alkòl mwen, m konn fè ti asado m tou. Men non, e pa chak weekend nan rive pou fè l, pa bliye nou pa lakay nou e chèche nou vin chèche. E chèche nou vin chèche. Nou pa lakay nou, fòk nou fè enpe pou nou kite enpe. Nou konprann mes chéris? Tout sa m di nou yo la, si tout fwa yo reyini, ou gen papye 5 an w, w ap travay ou di mwens ou nan komès, ou ka fè demand viza w, ou al vizite peyi ou vle an, men ou konnen Tout bagay sa yo gen yon pwosesis, fòk pwosesis yo swiv. Ou konprann, ou al vizite peyi ou vle, si w vle rete tou, ou rete. Valè moun ki te isit la, lè m tande moun yo di, wi entèl fè wout la. M pa vle di mo sa, entèl fè wout la. Ou pa ka la, ou pa ka rete, ou ale. Ou konprann? Moun ki poko ka ale yo, sa ki gen ti travay nan men yo oubyen ki gen yon komès nòmal nan men yo ki gen papye, ann viv, ann viv, ann viv, ann viv, m priye nou an gras, ann viv. Nou gentan deyò, an nou viv mes amours. Lè weekend nan rive, pa pede tchwe tèt nou, bwè byè, manje vye vyann, bagay sa yo non. Nou pa lakay nou, e lakay nou lwen. M konnen gen moun ki chili la mes amours ki gen nenpòt 10 ans yo pa janm al Ayiti non. Yo gen 10, 11, 12 ans yo pa janm al Ayiti non mes chéris. Humm ay yo pa janm al Ayiti. Vwala mes amours mwen te kontan avèk nou. Mwen te pwomèt nou ke m tap vin ba nou yon ti feedback de Chili. Mwen pale avèk nou de Chili. Mwen menm mwen adapte m a sistèm nan, mwen konnen m deyò, mwen pa lakay mwen, m adapte m avèk sistèm nan pou m viv. Pou m viv. Anpil fwa tou nan lavi ou konn swete yon bagay sa w swete an se pa li menm ou jwenn. Men pandansetan se pa li menm ou jwenn nan, sa w jwenn nan fè l sèvi baton w, fè l sèvi volan w, fè l sèvi fòs ou, fè l sèvi detèminasyon w pou rekipere yon lòt bagay. Dakò mes amours, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye toujou like mwen, pataje m avèk yon zanmi. Kite toujou kite bèl ti kòmantè pou mwen. Moun m pat reponn kesyon yo, nou di m pa reponn kesyon, nou pa reponn tout kesyon yo, m pa gen pwoblèm. M ap reponn nou pou nou nan yon lòt videyo. M pa pwomèt nou nan ki videyo, men m konnen m ap reponn nou kanmenm. Lòt moun ankò ki gen lòt kesyon nou ta renmen poze m, mwen prèt pou m reponn nou. Dakò mes chéris? M renmen nou anpil, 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 anpil. M renmen nou anpil mes amours. Pran swen tèt nou, pran swen mari nou, pran swen madanm nou, pran swen pitit nou, pran swen fanmi nou. Mwen renmen nou. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Babay.